tab la pou yon lòt videyo kòm toujou, kote jodi a m pral pale de kote ou kapab jwenn mizik pou mete nan fim ke w ap fè. Pa bliye ke koumetraj sa nou ap monte li, jan m te di nan tout tutoriel yo. Nan videyo 7 la nou te wè kòman pou nou ajoute koulè. Donk koulè a m pa fin fè l, men se te jis pou yon egzanp pou m montre nou kòman nou kapab fè koulè a de fason trè senp. Kote ke m te montre, mwen konseye moun ki debitan yo pou yo al fè koulè a nan Fusion an, yo evite ale nan pati koulè sa paske li enpe konplèks pou moun ki debitan, pou moun ki poko gen anpil konesans nan montaj videyo. Epi m te di nou tou, si nou bezwen konn plis bagay sou li, ale sou YouTube, chèche Covens Prods ki fè de tutoriel dedye DaVinci Resolve. Konsa nou kapab gen plis konesans konsènan kolorimetri sou sa, paske fè yon tutoriel koulè sou sa, sa pral long e m pa vle fè de videyo ki twò long pou pa dekouraje nou gade sa. Men si nou bezwen sa tou, m ka toujou fè yon tutoriel sou sa byen detaye pou montre nou kòman sa fonksyone. Dayè, jan m te pran egzanp lan nan sa, donk nan koulè sa n ap gade la, donk koulè a byen fèt, li pa gen okenn difikilte ladan l, donk m panse ke se rezonab ke nou aksepte l konsa, nou chwazi koulè sa jan l ye a, ok. Donk, koulè a pa gen anyen la, kolorimetri an byen fèt, donk se yon koulè de baz ki pèmèt nou fè tout sa n gen pou n fè yo, ok. Donk, jodi a nou pral gade kòman nou kapab mete mizik nan fim ke n ap fè a, epi kòman nou kapab kòmanse travay son an. Donk, avan m ale pi lwen, m ap di w, abòne avèk chanèl lan si w poko fè sa, epi swiv nou sou Facebook, sou YouTube, konsa w ap kapab rete konekte avèk tout sa n ap sòti. Ok, kounye a la nou pral mete mizik nan fim nan. Pa bliye ke yon fim, lè n ap pale de dyalòg, imaj, mete yon mizik anba l, sa bay sa vi. Li bay, m te kapab di, yon anbyans ke moun ki pa genyen nan sèn ki pa gen dyalòg yo, souvan mizik lan pote yon lòt vibrasyon nan pwodiksyon ke w ap fè. Ok, jodi an nou pral pale de sa. Pou jwenn mizik pou mete nan yon fim, gen plizyè posiblite. Paske fim yo an jeneral, lè w ap fè yo, si ke w mete, m te kapab di, mizik yon moun nan fim ou, donk gen posiblite li menm pou li di w ke l pa dakò, pou li, pa egzanp, reklame yon dwa dotè, pou fè yon pakèt lòt bagay. Men jodi an, nou pral montre w kòman w kapab evite tout sa pou pa kite sa rive w. Nou prale sou YouTube. Ok. Nou prale sou YouTube epi nou prale nan Nou prale nan YouTube Studio. Si mwen raple m, se la ke nou ale nan YouTube Studio. YouTube, sa k fè nou ale sou YouTube, paske YouTube ban nou yon pakèt, m te kapab di, de bibliothèque de son ki disponib, ki pèmèt nou, an kèlke sòt, jwenn, m te kapab di, mizik ki gratis, ki pa gen okenn reklamasyon dwa dotè. Pa egzanp, nou konnen si n ap fè ti videyo, nou bezwen, le pli souvan, se pa pou n al prezante nan sinema, se pa pou n al prezante lòt kote, se pli souvan pou nou prezante sou rezo sosyal yo. Men mizik sa yo tou, ou kapab itilize yo pou mete nan de fim ki komèsyal. Peu importe, paske se de mizik lib dwa dotè. Kounye a, lè nou rive la, la nou nan YouTube Studio, si w gen yon chèn YouTube, w ap vin la tout anba, w ap wè bibliothèque audio. Lè w klike sou bibliothèque audio, li vin ba ou yon pakèt son ki la. Donk, ou menm, posiblite ou genyen, ou gen posiblite pou chache pa jan, ok, èske m bezwen yon anbyans, country, rap, anfan, donk li gen plizyè stil. Ki stil mwen te kapab? M te kapab pran pa egzanp, klasik. M kapab chwazi pa humeur, w ap pran pa egzanp, calme, dramatique, gai, inspiration, mélancolique, optimiste. Bon, ann eseye pran optimiste. Enstriman, kisa m ap chwazi? Èske se m ap chwazi bas, batri, kòd, gita akoustik, m ka chwazi tout sa. A chak fwa m wè l vin redui, ok, posiblite n genyen an. Donk, se pou montre w ke nou kapab fè de rechèch ki vrèman pwenti sou sa. La, lè m fin chwazi klasik, optimis, epi m ka chwazi pa dire tou, ok? M ka chwazi pa dire, èske se yon mizik 3 minit, 2 minit, ok? Ok, la m pral vin redui l vrèman. Donk, mwen mete toutes les durées. Ok. La, nou kapab fè. Ok, la li di nou, se yon mizik ki lib droit d'auteur pou monetize videyo, men vous devriez inclure dans la description e tèl bagay, lyen sa. Men lè nou gade la, nou wè l gen yon ti bonòm, yon ti tonton ki anndan yon ti sèk. Donk, nou menm si nou pa bezwen sa, nou kapab pa chèche li. Epi lè nou desann anba, nou vin, si nou klike sou sa, nou wè Quentas Moreira. Nou wè li menm, li pa mande nou okenn anyen. Donk, se yon moso ou kapab mete nan mizik ou, ou kapab mete nan videyo, ou kapab pran l, ou kapab fè sa ou vle avèk li, ou pa bezwen mete nan deskripsyon. Donk, ou pa bezwen mete lyen nan deskripsyon. Souvan, lè nou wè ti bonòm sa akote, ti bonòm sa nan mitan ti sèk sa, donk li di nou fòk nou mete lyen nan deskripsyon. Epi, si n ale la, nou kapab wè. Ok? Donk, ou gen posiblite pou tande l, mizik lan, avan ke ou chwazi l. Epi, lè w fin chwazi l, pa egzanp, si n ap pran sa, nou wè la gen yon ti flèch agoch ki gen yon siy telechaje ladan l. Lè w klike sa, lè w klike sou li, li di w telechaje. Ou klike sou li. Epi si n gade anba la agoch sou ekran m nan, nou wè ke li telechaje, la m fin telechaje l. Donk, lè m fin telechaje sa, m prale nan DaVinci Resolve, m pral antre son an ladan l pou m mete l nan DaVinci Resolve pou m konnen ke la m kapab pran son sa. Donk, se konsa n kapab jwenn mizik pou nou mete sou e nan fim nou. Gen lòt sit toujou, m kwè gen ki gen yon sit ki rele Free Stock Music. Free Stock Music. Ok, m kwè si m pa raple m egzakteman non an. Ok, se sa. freestockmusic.com. Ok, sit sa tou li ba w posiblite pou w jwenn de mizik ou kapab mete nan videyo. Donk, avèk sèl kondisyon, sit sa li menm, lè w telechaje yon mizik sou li, fòk ou mete lyen mizik lan nan deskripsyon an. Lè w, pa egzanp, ann ale la, nou wè se menm bagay lan kategori, nou ka chwazi pa sinema, nou ka chwazi pa mòd, nou kapab chwazi pa avanti, dramatik, kriminèl. Donk, se yon sit ki vrèman espesyalize sinema. Ok, pa egzanp, Epic. Epi la nou fè rechèch. Li pral ban nou yon lis de mizik nou kapab itilize. Nou kapab koute l tou. Èske mizik sa l koresponn avèk fim nou an? Èske nou bezwen sa vrèman? Ok. Ok. Sa m wè se yon mizik ki kapab fè telechaje. Lè m rive la, li ban mwen de règleman. Li di mizik sa, li lib pou itilize, pou komèsyal, men ou dwe enkli nan deskripsyon an lyen sa. Donk sa w ap fè, w ap kopye lyen sa. Fè kopye, klik dwa, fè kopye, epi la ou fè telechaje. Ou gen posiblite pou telechaje l an WAV, an MP3. Mwen menm, pli souvan, m telechaje mizik an MP3. M fè MP3. La li reba w lyen ankò. Ok? Ou fè kopye. Ok? Donk se konsa n kapab mete mizik nan fim nan. Donk ann nou tounen la, ann ale nan bibliyotèk medya. N ap vin nan montaj. Ok, vin la. La pa bliye nou te gen sound. Nou te gentan gen de son deja la. Donk son ke nou te pote nan bibliyotèk sa byen avan ke nou te kòmanse montaj lan. Kounye a la, sa m panse nou kapab fè, se ale vin enpòte de lòt, e nou kapab di son sa yo nou te deja genyen an. Nou vin nan telechajman, download. Ok, son m telechaje an, se kòman l rele? Ok, se pa sa. Ok. Donk se konsa nou kapab ap enpòte sa, m ap enpòte sa pa egzanp. M vini la, m fè enpòte, ouvri. Ok, la m wè li ajoute l dirèkteman nan bibliyotèk son ke m genyen an. Epi se ok. Kounya la, an nou al gade kòman sa fonksyone. Pa egzanp la, la m vin ouvè sa la, m vini nan bibliyotèk medya. Epi lè m vin nan bibliyotèk medya, son, m wè son an la, pa egzanp, si m fè play. Ok. Se menm prensip lan pou nou chwazi yon son, nou fè I pou nou kòmanse seleksyon an. Ok, nou fè O pou nou fini l. Ok, nou fè O pou nou fini sa n ap, pou nou fini seleksyon nou bezwen an. Epi nou kapab mete l la, pa egzanp, n ap mete li pi ba de yon pis odyo ki n ap mete l sou yon pis pou kont li, pou l kapab pi fasil pou kontwole. Ok. La, nou wè ke li twò wo vrèman, epi la nou gen posiblite pou n al kontwole pis sa, li se pis 8. Ok. Nou fè play la. La, nou kapab vini nan pis 8 la, la nou travay. Paske lè nou klike sou li, nou wè li vini gri. Donk, nou kapab travay sou pis sa. Nou kapab desann volim nan. Ok. Nou kapab travay son an ti pa pa ti pa jan nou vle. Donk, e nan pwochèn videyo an, nan pwochèn videyo an, nou pral wè kòman pou nou kapab vrèman e ranje son an nan montaj ke n ap fè a. Donk, sa se te yon egzanp pou nou montre nou kòman nou kapab al chache son e diferan sous ki genyen pou nou kapab jwenn mizik pou nou mete nan montaj videyo ke n ap fè yo. Donk, li enpòtan pou nou pa al pran mizik moun ki gentan egziste deja, mizik atis yo, paske atis yo travay pou sa. Donk, si n ap itilize mizik yo, nou menm nou pral sou YouTube kote ke nou pa jwenn anyen de retou, mwen konseye nou pa fè l. Men tou gen de mizik ki lib dwa dotè, jan m sot montre nou sou YouTube e sou Free Stock Music. E mizik sa yo disponib, moun ki kreye mizik sa yo, yo bay moun dwa pou itilize yo de fason gratis. Donk, li enpòtan si ke ou menm ou bezwen mizik pou pase pa pwosesis lan. E konsa tou, l ap pi bon pou chanèl ou an tou, l ap pi bon pou rezo sosyal kote ke pa pral gen okenn reklamasyon dwa dotè ki pa pral kreye yon pwoblèm pou ou. Paske si w gen yon chanèl YouTube, ou gen 3 reklamasyon dwa dotè, YouTube ap siprime chèn ou an, l ap fèmen l paske ou gen twòp reklamasyon dwa dotè ki fèt sou chanèl ou an. Donk, ou gen 3 chans, donk li pa plis. Donk, se byen ke ou itilize de mizik lib dwa dotè. Epi, jan nou di an, pa egzanp, si w itilize yon mizik sou Free Stock Music, ou mete, m te kapab di lyen vè mizik lan nan deskripsyon videyo an. Sa p ap koute w anyen, se jis yon deskripsyon ou mete, ou pa kreye mizik lan, ou pa fè anyen, ou jis deskripsyon ou bezwen, yon lyen ou bezwen mete nan videyo a, pou pèmèt ke ou bay otè a kredi an. Donk, sa pa anyen. Donk, m panse se choz ki pi senp ou kapab fè pou, m te kapab di, pèmèt videyo lan li gen yon mizik e ou pa gen okenn pwoblèm avèk moun ki kreye mizik lan. Epi, sou sa n ap di nou tout babay, n ap kwaze pou yon lòt videyo. Epi lòt videyo nou pral fè an, se pral montre nou kòman nou kapab kòmanse ranje son an an kèlke sòt, kòman pou nou travay son an, nou kapab di fè ti amelyorasyon nan son pou nou kapab gen yon son ki pi pafè. So, n ap kwaze pou yon lòt videyo tout moun. Tchaw.